Bonswa tout moun, jodi a nan videyo sa mwen pote pou nou e yon pwoblèm anpil moun ekri m ki di m kòman pou yo fè pou yo retire anons sou telefòn yo. Paske yo gen dwa pap fè anyen tankou pap ekri, pap gade anyen epi yon reklam moute. Konsa tou gen kap gade, gen dwa ap gade e yon videyo, ok, nenpòt e mizik moun nan ap tande epi yon reklam moute. E sa bay anpil pwoblèm. Jis moun yo mande m kòman ou ka fè pou retire anons sou telefòn ou. Donk, e gen moun gen dwa ki pa gen pwoblèm sa, men anpil moun gen pwoblèm sa. Ebyen, jodi a m vin a videyo kote pou m montre nou kòman pou nou retire anons sa yo sou telefòn nan, kote yo kache. E nou prale sou, bon m ale, bon m fè, nou prale sou, ok, nou prale sou paramèt, paramèt, epi n ap tcheke Google, ok, Google, Google, n ap klike sou Google. Ok, wè, anons. Ok, n ap dezaktive l. Si l konsa, si l konsa, n ap dezaktive l. Mwen menm mwen dezaktive l deja, e sa t fè nou wè l mande m sa. Jis si l konsa, e konsa pou l ye. Depi, wè, si l klike ok, l ap konsa. Depi l konsa, gade l sou telefòn nou al chèche l. Depi nou wè l konsa, dezaktive l. Sa se youn nan bagay ki koz anons ap moute sou telefòn nan. Ok, sa se premye kote n ap jwenn anons sou telefòn nan ap plede moute, moute, moute. Dezyèm kote, nou prale sou Google Chrome. Ok, n ap klike sou 3 ti pwen an. N ap desann li. Ok, l di, ok, n ap klike sou paramèt. Ok, n ap chèche, chèche paramèt de sit. Ok, lè n rive sou paramèt de sit, wè, nou prale la an premye. N ap bloke, n ap dezaktive sa a. Si l aktive, konsa, n ap dezaktive l. Konsa pou l ye. Ok, n ap tounen bak. Kounye a, nou pral nan anons ankò. Wè, si l konsa, n ap dezaktive l. Ok, donk, se kote sa yo, depi yo aktive, n ap toujou ka jwenn anons ap moute sou telefòn nan san ke nou pa rann kont. Ok, se dezaktive yo. Se sa k fè m met telefòn mwen an fransè pou nou ka li yo, pou nou wè sa n ap fè a. Jis, mwen swete nou konprann, videyo a pa long. Mwen swete nou konprann sa m fè a. E tout moun k ap gade videyo m yo ap an mezi pou nou retire anons, reklam k ap moute sou telefòn nou san rann kont, san ke nou pa t atann a sa. Nou gen dwa ap gade yon nenpòt sa l te ye, nou gen dwa, bon, nou gen dwa ap chat epi nou wè yon reklam moute. Se app yo, se yon seri de aplikasyon ke nou telechaje sou telefòn nan ki moute anons sa yo. Yon fwa ke nou dezaktive sa nou wè m fè yo, Google Chrome, epi al nan aplikasyon, al nan aplikasyon, settings, paramèt, epi al tcheke la, Google, men ni, klike l, n ap wè tout sa m te fè, e konsa nou ka retire tout anons k ap moute sou telefòn nou. M swete ke nou konprann videyo a, pa bliye abòne ansanm avèk chèn nan, pa bliye like, pa bliye kòmante, paske se lè nou abòne li bon pou mwen, se konsa nou ka ede m, e pou nou ankouraje m, abòne, pataje videyo a, etc. E si toutfwa tou nou gen kèk kesyon, nou ka poze m, nou ka ekri m. Ok, m swete nou konprann videyo a. A la pwochèn. Bye bye.